Tou dènyeman ou relate m yon mo. Ou di m se sèl ou menm ki te ka pran m. Piske w pa t janm tande nonm kòm macho. Nan tèt pa w se ou menm ki fè m konn fanm. Podyab o. Salut tout moun! Byenveni sou chanèl Go Revolution Music la pou konnen plis de atis nou yo. Jodi a mwen vin pale nou de yon atis ki fè anpil hit nan endistri a. Abòne ak chanèl la pou sipòte m nan sa map fè a, like videyo a, pataje l ak zanmi w. Non atis m vin pale nou an se Zo Manno. Kiyès ki Zo Manno a? Le 21 janvye 1995 nan Grande Dune, Sen Pyè Franswa e Altanez ta pral bay nesans ak Emmanuel François. Men le 3 fevriye 2019, atis la ta pral pèdi yon moun ki pi chè pou li ki se manman l, Madam Altanez, repoze an pè. M swete atis la kouraj, kontinye travay. Atis la ap viv Etazini, li se dènye pitit, li gen 2 frè, 2 sè. Li pa t pase nan ni bèl ni gwoup. Li patisipe nan yon konkou pou l te fè yon spòt pou l te ka anbasadè, men sa te rive fèt, ki se Challenging Girl. Nan endistri sa, anpil atis viktim ladan, swa de fo pwomès ou mistikman. Zo Manno viktim de anpil fo pwomès, men li pa dekouraje li kontinye travay. Premye pwojè atis la ta pral soti se Lè jou m nan. Lè jou m nan se va yon jou konsa. Menm lè jodi a m ap tribile. Se vre, jan m pral ye a w pral anvi konsa. Men san teni kont kòman m rive. Yeah. Imilyasyon m yo ban m fòs pou m travay plis nan lavi. Zo Manno gen yon albòm l ap prepare. Al swiv li sou tout rezo, ba li sipò nou. M ap met lyen an nan deskripsyon an pou nou. Sou albòm atis la ap gen plizyè featuring. Zo Manno soti plizyè pwojè, tankou M Oblije, avèk yon mizik ki fè anpil hit sou TikTok ki titre Ban m tèt mwen. Tou dènyeman ou relate m yon mo. Ou di m se sèl ou menm ki te ka pran m. Piske w pa t janm tande nonm kòm macho. Nan tèt pa w se ou menm ki fè m konn fanm. Podyab o. Se paske m gon lanmou k fidèl ki fè m pa ka pran kè gra. Dènye pwojè atis la soti se ak Suze la ki titre Èske m ka konte sou ou? Pou jwe sou nayivte m. Èske m ka fèmen je m pou m parye sou ou? Èske m ka fèmen je m pou m konte sou ou? M vle kwè nan ou, men m pè desi. Enkyetid mwen se pou ou, enkyetid mwen se. M ap envite nou al swiv atis la sou tout rezo sosyo yo. Non an ki se Zo Manno Official. Mèsi la fami paske n ap sipòte m nan sa m ap fè a. Kanta pou mwen menm, n ap wè pou yon lòt videyo sou chanèl sa. Adios. Kenji on the beat.